Alò, jodi a, nou nan komin Ano, nou nan twazyèm seksyon Mòkou. E jan n ap gade la, nou vin vizite yon atelye ki travay sou afè pwodiksyon e kann kleren. Alò, nou vini avèk yon jènòm ki nan komin Ano. E misye travay anpil sou zafè pwodiksyon kann nan. Misye gen atelye li e misye travay sou plizyè transfòmasyon tou. Nou pral envite nou swiv avèk nou e kòman sa ye nan komin Ano, nan zafè kann nan. E sitou nan dènye moman la, kann nan li gen anpil enpòtans nan komin Ano. Nou pral avanse avèk jènòm sa a, se lè l vini n ap wè kiyès li ye, n ap tande tout temwanyaj, tout detay, kòman sa ye, kòman kann nan li menm li pwodui, kòman, ki avantaj li genyen, ki dezavantaj tou li genyen nan komin Ano. Nou sou Bambou Kreyòl TV, n ap mande nou, anvan nou kòmanse gad videyo sa a, abòne, pataje, like, kòmante. E nou avèk Ti Rasta, e kòm jwèt non, men bon non an se? Non pa m se Désir Evensly Hans Ralph. Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depann de kote w ap gade videyo sa a, m ap di Bambou Kreyòl yon gwo mèsi pou gwosè deplasman sa l fè a. Gon grenn bagay ou pral fè pou mwen la. Ou pral kòmante, ou pral pataje, ou pral j'aime. Epi konsa, ti mo w ap kite nan ankourajman an, se li k ap pèmèt ke m konnen nan ki nivo m ye, kisa m dwe amelyore, kisa m pa dwe amelyore. Mèsi. E Ti Rasta, m ap itilize non sa. E di nou non kiyès Ti Rasta ye? Brèf, an jeneral, non pa m se Désir Evensly Hans Ralph. Mwen se yon antreprenè, yon nèg ki konsakre tan l, konsakre vi l o sèvis kominotè pou fè sa k rele transfòmasyon kann a sik. E nan ladan l nou fè plizyè bagay. Nou fè kleren e aprè kleren an nou kapab wè mayo sa sou mwen an, nou fè wonm seka. Jodi a w ap travay nan transfòmasyon kann. E depi ki lè ou menm antanke jèn gason antre nan biznis sa a? Bon, m ka di se yon bagay ke m jwenn de pè an fis. Gran gran papa m, aryè gran papa m, gran papa m, papa m te konn fè l. Men mwen menm, mwen ladan l depi 2014. Depi 2014, e mwen chita ladan l, mwen ap fè l, mwen ap fè l. Men apati de 2018, m ka wè atelye sa ke depi 2018 n ap travay sou li. Nou fè 2 zan pou n konstwi l, nou te fini an 2020. Sa a se yon pwojè ke nou te, yon pwojè de prè ke nou te jwenn sibvansyon nan men FDI, se yon prè li ye, yon prè plis ke 14 milyon goud ki FDI te prete nou pou nou te kapab rive la. Men se pa sèlman FDI, nou gen doto patnè tou ki envesti nan pwojè sa. Sa vle di se yon antrepriz ki gen plizyè moun ki envesti ladan l. Alò, jodi a, ou nan biznis lan, di nou kòman mache a ye sou komin Ano nan moman an? Bon, ou poze yon bèl kesyon la. Aktyèlman la, kesyon distili a, m ka di ke li satire. Sa k fè m di l satire, gen plis ke 2 zan la, se yon sèl bagay tout moun fè. Moulen, moulen, moulen. Ki vin bay anpil pwoblèm, paske ki jan l vin bay pwoblèm, vin gen yon sipli de kleren. Gen yon kantite kleren sou mache a, prèske, sa vle di sou mache lokal la, paske nou pa gen mache vrèman vre pou n ta vann pwodui a. Tankou mwen menm, li pa tèlman twò deranje m non, konparativman avèk lòt moun. Paske mwen menm, ke nou vle l non pa, mwen gen de kliyan kle. E de jou an jou, mwen jwenn de dotre moun pa rapò a entènèt la, paske m se yon nèg ki trè aktif sou rezo a, nou kapab wè sa. M gen anpil medya an liy ki poste, men pou mwen menm tou, m gen paj Facebook mwen, m gen paj TikTok mwen, m gen paj Instagram, m gen paj X mwen. Sa vle di mwen vann pwodui m nan sou rezo a, ki pa tèlman twò deranje m. Men gen, mwen konnen gen de konfrè ki ap pase anpil perimesi pa rapò avèk kliyan yo pa kapab jwenn pou ekoule pwodui yo. Pa rapò avèk tout moun nan komin nan ki antre nan yon sèl biznis, kòman w wè nan de twa zan komin Ano sou sektè agrikòl la? Èske sa pa fè efè sou pwodui agrikòl yo? Paske moun bò isit sanble yo pa plante manyòk ankò, yo pa plante patat, yo pa plante lòt pwodiksyon yo. Di nou non kòman sa ye? Bon, e gen plis ke 4 an la, se yon sèl kilti n fè. E paske tout kote ki te gen bannann, ou wè kann, kote ki te konn fè mayi, ou wè kann, kote ki te konn fè manyòk, ou wè kann, kote ki te fè n fè yanm, ou wè kann. Ki politik moun yo itilize? Yo itilize yon sèl politik, politik lajan lajan. Moun nan di w m ap fè kann nan, m ap vann kann nan oubyen m ap fè kleren an, m vann kleren an, ak kòb sa m fè a, m pral achte pwodui a nan lòt zòn. Men kounye a, gen de bagay ou pa ka di. Gen de bagay ou pa ka di, paske pa bliye gen yon kesyon de sektè, pa kesyon lapli. Paske nou tout ki la, n ap viv sou kesyon lapli, fò m gade aspè sa tou. Paske se sèl kann nan ki rezistan. Paske lè moun nan plante mayi li pa jwenn lapli, li pèdi rekòt la. Men olye l pèdi rekòt la nèt, li deside fè kann. Paske kann nan li menm, nenpòt ti lapli li jwenn 2 mwa, 3 mwa, li ka rete san l pa jwenn lapli, e lè sa l ap pèmèt ke l gen rekòt la. Sa vle di se youn nan faktè tou ki pèmèt ke moun yo plis antre nan kesyon kann nan. Paske moun yo pèdi anpil rekòt. Se vre, antre nan kann nan, li gen yon konsekans nefas a lavni, men d'une manière économique, li trè rantab. Paske moun nan, li p ap pèdi rekòt li, lè l fè kann, l ap jwenn rekòt sa, l kapab vann dan rekòt li fè a, epi l achte pwodui ke l bezwen yo. Paske se politik sa a peyizan an gade. Li wè si l fè rekòt kann nan, li fè yon 20, 30 mil dola, epi l ap kapab pran 30 mil dola sa a, li itilize l a d'autres fins.